Yo pa bay moun valè menm non, chak jou non ba yo men, shit man, fò m tounen kote. Menm non menm, medam ayisyen yo pa ladann menm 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 non. Sa k pase? Pale a patnè w. Sa w genyen? Yo, ou wè lè w salye yon medam ayisyen menn, imilye yo imilye w menn. Imajine w menn ou di moun nan salut menn, li gentan vin pwopòz pale espanyòl li menn, li pa ayisyen menn. Sa e imilyasyon li ye menn. Imilyasyon? Pou sa w gen pwoblèm avè yo a? Antoulèka, bon m di w yon bagay, ou konn sa k pase brother? Afè ti poul peyi m, m pa negosye sa. M pa pral vin bay ti poul peyi m pou poul blanch. Jamè! M pa nan bagay sa. Bon gade, ou wè? Gade, gade koulè m. M pa nan bagay ti poul peyi m, m pa nan bagay sa. Mwen m di, depi se kote ayisyèn nan ye, se la m ye. Kif kif. Bon wè, yo, lò mwen jwenn ti poul peyi, l ap pase lan kwidon. Bagay serye geto. Mwen m pa lan poul blanch lan menm geto. Antoulèka papa m pa ladann baz. Pran chans. Geto, ann al ban m yon ti dlo papa. Ale papa. Sa m di w la, ann al ban m yon ti dlo. Oh, piti. Shit, gade yon ti grenn. Ou wè sa mwen. Pa wè l non. Sa nòmal li menm, men m pa ladann papa. Mwen menm bon macho. Krezi depi Paris. Bonswa. Bonswa. ¿Qué? Ou pa ayisyèn? No entiendo. Ou manman. M pa t pale w. M pale l vre. M gen 2 zan nan peyi. M pa t di w konsa ayisyèn yo toujou ap kòmsi yo pa ayisyèn. Li gen dwa pa ayisyèn non. Sa m fè la? Chak gon tifi ki menm pran pòz m pa ayisyen. Shit. Mesye! Silvouplè mesye, yon pwoblèm mwen genyen nou ka ede m? Kisa w gen cheri? Ou konte men kay nou tou prè a la, wè sa m di w la? Se vre? Oh wi cheri. Pipit kenbe m mesye, silvouplè ede m silvouplè. Kisa w genyen? Pipit kenbe m. Ou konnen nan peyi Chili se 500 pou genyen pou pi. E kò l te di pa ayisyèn? Ayisyèn mwen ye mesye, silvouplè pipit kenbe m. Ou konnen nan peyi Chili depi w pa gen 500 ou pa pipi mesye, silvouplè ede m. Seguro? Si mesye por favor ede m.